Pwoblèm ki te konn ap trakase w la, enkyetid ke w te genyen an, doulè ke w te konn ap wonje w la, je fais toutes choses nouvelles. Mwen di w sa, paske sa m ap di yo se de pawòl ki sètèn e veritab. Donk maten an, Bondye ap rele w, l ap di w sa, ou bezwen gen yon nouvo depa jodi a menm. Se pa demen non, ni aprè demen non. Depi aprè midi a pran desizyon, bon, sa m te konn fè a m p ap fè l ankò. Mwen vle rekòmanse. Pa pou kont mwen, ni a fanmi m, men avèk Bondye. Amèn. Donk pase w jounen jodi a, Bondye di ke l pa defini kiyès w ap ye dan lavni. Bondye vle fè w konnen ke echèk ke w te genyen yo nan pase yo, se pa yo ki mete fen a lavi w, men c'est le commencement de votre vie. E maten an, pandan w chita la, di zanmi w lan, sa se sezon pa m. Ah, an nou di l ak konviksyon legliz, pa fè m sa. Sa se sezon pa m. Ou pa ka ap di yon moun ke mwen byen, mwen byen, m pa pi mal. Non. Eh, kòman w ye? Mwen byen. Ah, mwen byen. Ah, ou konnen, mwen byen, wi. Men non. E pou di moun nan avèk konviksyon, sa se sezon pa m. Car ses paroles sont certaines et véritables. Di moun nan, sa se sezon pa m. Avèk pwisans, sa se sezon pa m. Sa se sezon pa m. Yes. Donk tan an rive. Pou sa w te konn ye avan, ou pa menm moun nan jodi a. Sa w te konn ye avan, li pa kontinye wonje ankò. E depi w konnen sa avèk fwa e konviksyon, ou di Bondye, sa se sezon pa m. E Bondye ap akonpli l nan lavi w. Amèn. Pandan ke n ap tèmine, m ap envite asanble a repete ansanm avèk mwen priyè sa. Seigneur, Seigneur, je laisse mon passé je laisse mon passé et tout entre tes mains. Et tout entre tes mains. Je choisis aujourd'hui Je choisis aujourd'hui un nouveau départ avec toi. Un nouveau départ avec toi. Renouvelle mon cœur, Renouvelle mon cœur, mes pensées mes pensées et ma vie. Et ma vie. Conduis-moi Conduis-moi dans ce que tu as préparé pour moi. Dans ce que tu as préparé pour moi. Au nom de Jésus. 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 Amen. Amen. Que l'Éternel vous bénisse. Amen. Éternel, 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 Dieu trois fois saint Jéhovah. À toi seul et à toi seule reviennent la gloire, la magnificence, l'exaltation au siècle des siècles. Oh, kòman ke nou vrèman santi nou an tristès e an jwa an menm tan. Nou an tristès paske anpil bagay ap pase nan lavi nou. Nou an tristès anpil obstak. Nou an tristès paske nou wè kòman bagay yo difisil antre fanmi yo, antre chak manm nan legliz la. Men nou kontan paske w la, Senyè. Amen. Menm si bagay yo deraye a yon pwen ke nou pa ka konprann, ou di nou maten an, pa enkyete nou. Ou la pou remonte pant lan avè nou. Maten an, Senyè, chak fanmi twouble. Chak moun gen sitiyasyon konplike pa yo. Chak moun gen obstak yo. Chak moun gen enposiblite pou yo franchi. Chak moun gen bagay yo k ap wonje vi yo. Men Senyè, ou pa vle nou deperi an silans. Ou vle entèveni nan lavi nou. E ou vle ke nou deside ouvè pòt la pou antre. Senyè, nou priye pou tout fanmi ki nan legliz la. Patikilyèman à cette famille si aimée, si adorée, si appréciée à cette église qui est la famille Princiville. Amen. Ou gratifye fanmi sa de yon don inestimab. Sa de bagay ke mwen menm avèk pyès moun nan legliz la pa ka konprann. Men Senyè, ou gratifye fanmi sa. E men ou toujou la. Kèlkeswa kote yo ye, kèlkeswa sa y ap pase, pou w retire yo de sitiyasyon sa. Amen. E Senyè, pa gen okenn dout ke jodi a menm, ou kòmanse travay. Amen. Amen. E sa fè ke maten an, mesaj la te, san m pa t menm konnen, ke w ta pral pale de moman sa, ou mande yon nouvo depa. Amen. E sa fè ke nou pa vle fè depa sa san ou, men nou vle kòmanse e fini ansanm avèk ou. Nou mande w tanpri, voye yon rega favorab sou fanmi sa, la famille Princiville. Paske Senyè, ou gon plan pou yo, ou gon pwojè pou yo. Se des projets de paix, des projets d'extraordinaire ki pral akonpli nan lavi yo apati de jodi a. E nou mande w tanpri, Sèlman ba yo kapasite pou yo ouvè kè yo, pou yo ouvè pòt la pou antre, e ke ou menm w ap fè rès la. Mèsi wi Senyè pou sa w pral fè. Amen. Mèsi deja pou ekstraòdinè bagay ke w pral reyalize nan lavi chak grenn moun, an patikilye lavi yo. Nou konnen ke nou pa ka fè anyen san ou. E sa fè ke nou remèt vi nou, men tout aksyon nou, tout panse nou, tout prezan nou, tout pase nou, e tout fiti antre tes mains. Paske nou konnen avèk ou menm, nous ferons des exploits et nous écraserons nos ennemis. Amen. À toi seul revienne la gloire et magnificence. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Amen.